Bonjou, bonjou tout zanmi nou yo, kòman nou ye? Jodi a nou vin pale ou de mesaj ki vrèman enpòtan, enpòtan ke w ap jwenn anpil moun defòme jan bagay yo ye nan lari an. Donk nou menm nou vini pou nou pote klarifikasyon pou ou. Premye sa nou vle pote klarifikasyon pou ou, se sou Dignity Act 2023. Kisa Dignity Act 2023 ye? Se yon pwojèdlwa ki nan Kongrè ameriken an, nan chanm depite a, pli presizeman, li poko rive nan Sena, kote yo di depi yon moun gen 10 an ap viv nan peyi a ilegal, donk y ap kapab ba ou otorizasyon pandan 7, pou rete nan peyi a pou 7 an, mwayenan ou peye 5000 dola ameriken. 5000 dola ameriken sa ou ka peye l pa bon a imigrasyon. Se frè sa se imigrasyon ki chaje l, men se pa rezidans l ap bay moun yo, se pèmi travay l ap ba yo pou 7 an, men y ap ka vwayaje, y ap ka ale toupatou avèk pèmi travay la. Donk sa nou vin pale w de li, nou vin pale w de 5 eta ankò nan Etazini ke ou ka, si w ilegal, k ap bon pou w abite nan yo, rezon paske y ap pèmèt, y ap ba ou yon pèmi de kondwi pou w kapab sikile. E 5 eta sa yo se Delaware, Hawaii, Rhode Island, Vermont, Connecticut. Donk 5 eta sa yo, jan nou di an, se Delaware, kote Joe Biden soti, Hawaii, kote Obama soti, Rhode Island, epi Vermont, Connecticut. 5 eta sa yo, y ap ba ou lisans pou kondwi, men ou p ap ka kondwi a lisans sa Florida, paske depi yo jwenn ou avè l Florida, y ap arete w, yo ka mete w nan prizon, yo ka ba w tikè. Donk, epi.